Bòn nouvèl pou Ayisyen nan Santo Domingo, DGM, Direksyon Jeneral de Migrasyon, Luis Abinader, prezidan dominiken an fèk siyen yon akwèldo jodi dimanch lan ak direktè jeneral migrasyon nan Venancio Alcántara Valdés pou kòmanse bay migran k ap travay nan sektè konstriksyon ak nan agrikilti yo yon papye. Pa bliye se yon nouvo pwosesis legalizasyon pou migran k ap viv sou teritwa nasyonal Dominikana men ki pa sèlman ayisyen men se pou tout migran k ap men se pou moun k ap travay nan sektè konstriksyon ak agrikilti e yo deja mansyone nan dosye sa a men nou poko wè pou lòt yo men yo pa presize ki dat ki dat. Sepandan se yon nouvo ti kanè tanporè travay ki pral genyen ki se non renouvlab men yo pa di konbyen tan ke lap konbyen tan lap dire. Sepandan migrasyon kontinye avèk rapatriman masif sou teritwa nasyonal Dominikana, chas kont migran ayisyen yo ki kontinye nan E jan m te di nou li deja yè, e kote yo ogmante Polisya Nasyonal pou rapatriye migran ayisyen yo dekonsè avèk migrasyon. Bon, se pa dekonsè paske yo kòmanse fè l pou kò yo. Ebyen, nan Arroyo Hondo, Arroyo Hondo, nan La Agustinita, Supermercado Nacional Arroyo Hondo, San Rafael, Barrio Puerto Rico, La Rotonda, Cristo Rey, genyen tou La Pulga, genyen La Duarte, epi Mercado Nuevo kote migrasyon avèk Polisya Nasyonal se ravaj yo fè nan maten depi a 5 è edmi nan maten dimanch lan yo kòmanse fè aktyalite nan zòn sila yo pou depòte Ayisyen. Men se ta pito yon pwosesis ki fèt pou anpeche ke Ayisyen ki ilegal, Ayisyen k ap soti ann Ayiti antre sou teritwa nasyonal Dominikana pou al patisipe nan nouvo pwosesis sila. Yo pwofite ap repouse Ayisyen yo e pou ke ka gen mwens moun ki patisipe nan pwogram legalizasyon an. Wi, egzakteman. Menm si nou wè migrasyon kontinye, nou wè yo, y ap depòte Ayisyen, e mete polis ap depòte Ayisyen tou, antre nan lojik sa a, men se yon lojik ki nòmal kote yo pral bay papye avèk migran ayisyen. Men yo deja presize moun k ap travay nan konstriksyon avèk nan agrikilti. Mwen pral ba nou papye ke nou gen pral bezwen e pou nou kapab antre nan pwosesis la. Avan tou, Abinader deklare li disponib e li dispoze pou dyaloge avèk Ayiti, kote tout pèp la deja leve nan kò Abinader. Anpil moun ap mande kisa k pase avèk Abibi, paske Abibi te di li refize, men koulye a li aksepte. Pwoblèm avèk konfli fwontyè dominiko-ayityano a egzajere. Kote Ayisyen yo debake ak gwo zam sou fwontyè a pou fè fas kare ak Dominiken yo. E kote anpil lòt peyi zanmi zile a foure bouch pou retabli pou reetabli relasyon zanmitay ak komès kote konfli delimitasyon fwontyè a nan nan lane n ap pale de lane 1874 ki ta pral mennen yon trete de pè ak zanmitay ki sanble ak sa k ap pase koulye a nan frontera dominiko-ayitiano a. Sa vle di, se pa sou se pa sou Abinader konfli a kòmanse, byen ke se Sendomeng ki atake Ayiti avan fwa sa a. W ap sezi tande koze. Ebyen pran ti chèz ou fè ti chita nan yon ti tan nou pral eksplike w. Malgre rapatriman ak depòtasyon masiv, chas kont migran ayisyen sou teritwa nasyonal Dominikana kontinye. Kote nasyonalis dominiken yo kontinye bat bravo pou desizyon Luis Abinader la. Sepandan nan sektè agrikilti la yo kontinye ap rele anmwe menm jan ak sektè konstriksyon an pa gen moun pou travay. Kote diri a kòmanse kale vè, koz ekspòtasyon diri, echanj komèsyal ak Ayiti ki bloke e pa gen moun ki pou travay nan sektè sa yo. Abinader deklare li dispoze, jan m sot di nou, pou l dyaloge avèk Ayiti, kote tout pèp la leve nan kò prezidan an ki bliye menm majorite ki te vote pou li yo, Luis Rodolfo, koz Luis Rodolfo Abinader koz sektè ekonomi an nan República Dominicana pran gwo kou. Koz fèmti frontera Dominiko Ayiti a, pwodiktè yo denonse kote diri yo ap gate menm fè vè. Sepandan pa gen konsumidò e sa ki genyen yo oblije ap achte diri a ak yon pri egzajere. Yo mande Abinader pou li ba yo yon chans pou yo kapab kontinye avèk pwosesis sila kote pa gen moun ki pou travay nan sektè agrikilti a. Llaman a Proconsumidor a vigilar los precios. El presidente de la Federación Nacional de Productores de Arroz, Fenarroz, Marcelo Reyes Jorge, advirtió que no se justifica el alza en el precio del arroz a nivel de los comercios y atribuyó el incremento a la especulación. En tal sentido, solicitó al Instituto Nacional de Protección a los Derechos del Consumidor, Proconsumidor, vigilar los precios. Reyes Jorge explicó que la Comisión Nacional Arrocera se reunió el miércoles 25 de octubre y determinó que hay una proyección de cosecha a diciembre del 2023 de 3.100.000 quintales. Agregó además que en los próximos días llegará a República Dominicana un cargamento de arroz, vía marítima, con 264.000 quintales, y que en enero del 2024 llegarían 539.000 quintales por el DR CAFTA, para una proyección en marzo de 1.300.000 quintales. Aseguró que el consumo de arroz en el país se estima en 1.100.000 quintales, por lo que tenemos arroz en abastecimiento hasta junio de 2024. Entendemos que Proconsumidor debe jugar su papel, que es de regir los precios del mercado, porque según los inventarios y las proyecciones, no es para generar miedo ni temor en el sector comercio, nosotros tenemos control hasta las factorías, de ahí en adelante corresponde al comercio, dijo Reyes Jorge mediante un comunicado de prensa. Apeló a la sinceridad del sector comercial, porque no debe imperar la anarquía en un año preelectoral. La industria arrocera dominicana es un sector maduro que siempre trabaja por el bien común. Pou kèk moun ki pa twò pale espanyòl, prezidan Federasyon Nasyonal Pwodiktè Diri a, ki se FENARROZ, Marcelo Reyes Jorge, te avèti ke ogmantasyon nan pri diri nan nivo yo vann an detay pa jistifye ak atribiye ogmantasyon nan espekilasyon. Nan sans sa a, li mande Enstiti Nasyonal pou Pwoteksyon Dwa Konsomatè Procomidol pou kontwole pri a. Reyes Jorge eksplike ke Komisyon Nasyonal Diri a te reyini mèkredi 25 oktòb la e li te detèmine ke gen yon pwojeksyon rekò nan mwa desanm 2023 a nan 3 milyon 3 milyon ak 100 ki. Li ajoute tou ke nan kèk jou k ap vini yo, yon chanjman diri pral rive nan Repiblik Dominikèn atravè lanmè ak 264 mil kintal ke nan mwa janvye 2024, kote 539 mil kintal ta rive kapab rive ka rive pou yon pwojeksyon nan mwa mas nan yon sèl milyon nan yon sèl kote milyon 300 mil kintal. Sa se sa li fè konnen. Li asire ke konsomasyon diri nan peyi a estime nan yon milyon 100 kit pou ki kapab pèmèt moun kapab jwenn plis manje nan 2024. Kote yo denonse tou gouvènman, movèz gouvènans lan ki koz ke pwodiksyon pa gen moun ki pou travay nan sektè sila. M ap mande nou pou n pwofite abòne avèk platfòm sa epi pataje videyo emisyon nou yo nan tout gwoup WhatsApp ak Facebook, Telegram pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa. Pa bliye ou kapab al abòne avèk platfòm Twitter nou an ki se toujou menm non an DGM Migration Info Créole. Sou li w ap jwenn link lyen gwoup WhatsApp oubyen WhatsApp lan oubyen kanal WhatsApp nou an, ou kapab abòne avèk kanal WhatsApp DGM nan. Ou menm ki ta vle sipòte emisyon sa, gen mwayen ou kapab sipòte l ekonomikman tou, paske nou bezwen tout pou nou avanse sitou avèk lòt moun nan dyaspora yo, ayisyen tou ki renmen travay ke nou menm n ap fè a, paske nou deside e pou n kolabore e ede w jwenn tout sa kòm enfòmasyon ki kapab ede w sou tèm sa. Dosye migrasyon, nouvo ti kanè pwosesis pou bay Ayisyen yo yon nouvo ti kanè tanporè travay nan República Dominicana ki kontinye ap vanse. E kote direktè jeneral migrasyon nan, li te reyini avèk prezidan dominiken Luis Rodolfo Abinader nan jodi dimanch lan, jodi dimanch lan pou kapab pèmèt ke jodi dimanch ki te 5 novanm 2023 a, e pou yo kapab bay migran sila yo yon nouvo ti kanè tanporè travay. Yo siyen yon akò men yo poko bay ki dat, yo poko fikse dat la egzakteman. Men akò sa a nou konnen ki te pran yon desizyon ki te pran prezidan dominiken an avèk plizyè pati politik avèk kèk lòt pèsonaj, inivèsite, direktè inivèsite. E kèk lòt moun nan vi nasyonal la pou yo kapab lega nan sektè konstriksyon, agrikilti, plizyè lòt sektè pou yo kapab bay migran sa yo yon ti papye pou yo legalize yo. Ebyen pwosesis legalizasyon sa a ke anpil moun pa kwè ladan l paske si yo di si Abinader ogmante migrasyon e polisye a kote ki kontinye ap depòte moun e ap fè yon travay ki trè lèd, èske yo pral bay papye vrèman? Ebyen jodi dimanch lan yo siyen yon akò e kote e pou kòmanse avè l, a vle di direktè jeneral migrasyon nan gentan gen tout bagay nan men l deja pou l kòmanse, paske akò a deja filman, ebyen se tann n ap tann ki dat paske yo pa presize dat la. Men pa bliye, y ap kòmanse nan sektè konstriksyon avèk agricultura. Se pa sèlman pou moun ki pou Ayisyen men se pou tout nasyon k ap viv sou teritwa nasyonal Dominicana, pou moun k ap travay yo, se pou sa ke l fèt. Sepandan, pwosesis sa a, ti kanè sa a, li gen, bon, li gen danje ladan l tou wi, paske ti kanè a, yo pa bay konbyen tan l ap dire. Men yo di ke ti kanè a se pou yon, se pou li non renouvlab. Se yon ti kanè yo pral bay pou yon tan, epi apre tan, ou gen dwa pa kapab renouvle l ankò. Men moun ki te gen ti kanè ki te yo pèdi, mal reflechi oubyen mal kont, byen konte, mal kalkile, moun sa yo deja pèdi l, yo p ap kapab rejwenn lòt estati sa a ki pral vini an, li pa pou yo. Li pa pou yo, paske ou menm ki genyen ti kanè w la, ou renouvle l, paske si w pa renouvle l. Avan m kontinye sou tèm sa a, bon m avanse sou lòt tèm. Problema y conflicto fronterizo dominico-haitiano egzajere. Kote Ayisyen debake ak gwo zam sou frontera dominico-haitiano a fè fas pou fè fas kare ak Dominiken yo, kote anpil lòt peyi ki se zanmi zile sa a te menm foure bouch pou retabli relasyon zanmitay ak kòmès, kote konfli delimitasyon fwontyè a, sa te fèt nan ane, la n ap pale nan ane 1874 ki ta pral mennen yon trete de pè ak zanmitay ki sanble ak sa k ap pase koulye a. Byenke nou wè nan sa koulye a se Dominiken ki te atake Ayiti avan. Ebyen, dosye sa a, m pral rakonte nou istwa ki te pase nan ane 1974 ki enpòtan pou nou kapab konnen l. Tande byen wi lè m ap pale avè nou avan pou n pa di lòt bagay fò nou tann pou yon ti tan pou n kapab tande byen sa ke m pral rakonte nou an avan menm. Paske yè nan yon emisyon mwen pale de fwontyè a ki ouvri. ki ouvri, kote mwen bay yon nouvèl, kote dominiken yo, e m fè analiz plizyè medya dominiken ki te pale sou tèm nan, e pou m te di nou men kòman sa fèt. Ebyen m wè gen moun ki pa menm tande sa. Bon e pa fòt yo. M p ap reponn yo, m wè gon kòmantè ki fè m plezi m pral li l talè. E pa fòt yo, se kapasite, m te di l deja yè nan yon emisyon m fè, m pa gen pwoblèm si yon moun pa ka swiv mwen, m pa gen pwoblèm pou sa. E se kapasite. Paske m pa kwè ke m ap gen yon kantite moun ap swiv mwen epi m pral pèdi tan m pou m ba yo manti. Men fò m di nou e detaye bagay la pou n ka konprann. Byen ke m pa ayisyen, petèt lang mwen gen dwa pa ka pèmèt nou konprann lang lan byen. E gen kèk bagay m pa vle pou m di bagay ki pa bon tou k fè m pa di kèk bagay. Men m panse ke gon bagay ki gen pou wè nan edikasyon moun nan. Si moun nan li ka li, li ka ekri, li kapab, sè ke paran l te fè efò mete l lekòl. Men kanmenm edikasyon an soti nan paran l avèk nan relijyon l. Ok, paske si moun nan maledve, paran l pa t leve l byen, l ap toujou mal fòme. Li p ap janm gen yon bon edikasyon familyal, l ap toujou parèt la pou l di nenpòt mo betiz. Paske lè w di yon mo betiz, li ka pa deranje m. M ka mete m nan pozisyon pou m konprann ou, men lòt moun ki li kòmantè a, l ap deranje l. M pa dakò moun vin la tou ap vin derespekte fanatik mwen yo la. Ok, m pa dakò l. Se sa k fè ke m ap mande avèk paj ofisyal Evens Joseph, tout moun ki ap ki administre paj la, bloke moun sa yo pou mwen k ap vin di sotiz la. Paske yo pa fòme. Si yo te edike, yo pa t ap janm vin la pou moun nan pa menm tande sa nou di epi l kòmanse rablabla. Ok, m pa tolere l. E mwen pale de pou m di fwontyè a ouvri. Kote dominiken yo bat bravo pou ouvèti fwontyè, retabli retabli echanj kòmèsyal avèk dominiken ki rekòmanse. Sepandan, se ta yon bagay ki yo fè ki pa gen anyen pou wè avèk reyalite. Bon, mwen, si m te jwenn nouvèl ke m te bay yè a, m t ap fon ti pale nou de li. Ok, avan m kòmanse nan emisyon an. The many. Mwen di fwontyè ayisyen ak dominiken relouvri. Li gen yon pwen la a wi. Ayiti deside relouvri fwontyè ak Sendomeng pou aktivite kòmèsyal yo pral reprann san difikilte. Se yon nouvèl ki pa mal sone nan zòrèy dominiken yo. Kote anpil medya dominiken ap pale de sa, yo bat bravo Diario Libre k ap travay pou gouvènman Abinader la te mennen te menm pale de fason ayisyen t ap goumen e sa ki san dokiman yo t ap kouri pou migrasyon nan mache Dajabón ki pa gen pou wè ak verite. Men byen konte mal kalkile, objektif ouvèti fwontyè a se jis pou Ayisyen yo antre pran kamyon ak tout sa ki te pou yo nan República Dominicana, pou yo soti. Epi m te gen m bay plis detay sou sa aprè. Se sa wi. Lòt la menm vini l tonbe joure l di w ou di fwontyè ouvri. Fwontyè pa ouvri. Men poukisa w pa li sa m di a avan? Hein? Yo rele sa enbesilite. Ok, e pou m pale nou de sa ki te pase sou fwontyè a nan ane m ap pale nou la, nan ane 1974. Lontan konfli ame sou fwontyè a ak Repiblik Dominikèn ak talè yo Ayiti gen moun ki pral ki ka di a wi li te di moun te DGM te di ke gen yon gwoup ayisyen ki te debake avèk zam sou fwontyè a men non se pat ayisyen se pa ayisyen kanmenm men se te chèf yo te ye nan epòk la e pa bagay koulye a e lontan kote konfli ame sou fwontyè República Dominicana ak Ayiti ta mennen yon sitiyasyon kote yo trete lapè ak zanmitay ak kòmès nan Pòtoprens, kapital ayisyen, nan dat 9 novanm 1874 la. Premye eseye tou tou de nasyon yo rezoud pwoblèm fwontyè atravè mwayen diplomatik yo. Te gen Carlos Noel, José Caminero ak Tomás Coco te reprezante República Dominicana nan siyati akò a. Sa k fè m ap li pati sa a pou nou, se paske m vle nou konnen istwa a, kòman lapè a te rive etabli ki vin vyole jodi a. Akò prezidan konstitisyon, te genyen prezidan konstitisyonèl peyi dominiken an ki te plase nan epòk sa a, ki te jeneral Ignacio María González. Pandansetan, jeneral Prophète ak mesye Labonte ki te bò kote pa Ayiti, ak Lizer te reprezante nasyon ayisyen an. An vigè depi 8 fevriye 1875, akò a tabli yon pè pou tan ak amitye, sa yo rele trete de pè a, frank ak fidèl ant Repiblik Dominikèn ak República ki te fèt fran ak fidèl pou República Dominicana ak Ayiti, ansanm ak sitwayen tou lè 2 peyi yo, oubyen tou lè 2 eta yo, eksepsyon moun akote yo, ki te gen kèk moun ki te rete kòm jij nan sa. Klarifye dwa pou kòmès lib ant 2 nasyon yo atravè fwontyè yo anvan pèman e konpansasyon kote te gen anviwon 150 mil pesos chak ane pou 8 ane kòm konpansasyon pou domaj pou domaj yo ka revni. Dominiken te fè eksperyans kòm rezilta nan antretyen nan kòmès kondesten, klandesten, m ap pale de klandesten sou fwontyè yo. Menm jan an tou, li mete aksan sou angajman tou de nasyon yo pou konstwi yon wout tè ki ta ini yo, ki se kounye a yo rele otowout entènasyonal la ki te vin divize dwàn de peyi yo. Se fason ki te rapid pou kominote pou kòmès la. Tande byen, si w pa konprann, li l ankò pou w ka konprann sa m di a. Avan trete a, Avan trete lapè, zanmitay ak kòmès yo te fèt, lòt yo te fè lòt akò, tankou trete Aranjuez ki te siyen an 1777 ann Espay ak Lafrans ki te etabli limit fwontyè a ant zile Sendomeng ak ak pati ki pral resevwa annapre yon non Ayiti kòm koloni depandan Lafrans. Sepandan, eklatman an te kolonize yo te dekolonize ant de koloni yo pou m ta di pa ta sispann pou dè kad pifò nan yo sou menm pwoblèm nan. M ap tradui espanyòl ak kreyòl, nou konnen m pa twò fò nan kreyòl la. Apre sa, an 1867, chanselri República Dominicana bay reprezantan li yo pou yo refize nenpòt konsepsyon, nenpòt konsesyon dapre sa ki presize nan konstitisyon an ki endike ke limit fwontyè a ak Ayiti se pwoblèm ki pi pikan. Se yon pwoblèm, se yon dosye ki te parèt trè difisil. E malgre ke 2 peyi yo te rive, alò yo pa t janm ko rive jwenn yon akò. Lè sa a, atik 4 nan konstitisyon an te di ke wo pati kontraktè yo fòmèlman yo fòmèlman angaje yo tabli nan fason pi konsistan avèk ekite ak enterè resipwòk de pèp yo, liy fwontyè a separe byen yo kounye a. E lè sa yo te pran delimitasyon fwontyè a, se sa m te vle di nou. Epi yo pran angajman pou kenbe tout fòs. Pa bliye yo te debake, lè sa te kòmanse a, Dominiken, Ayisyen te debake sou bò pa Dominiken nan fwontyè a. Pa t ko gon limit fwontyè vrèman, avèk gwo zam e ki ta pral pèmèt, bon, sou koulye a ki vrèman diferan avèk sa n ap viv la. Sa k fè mal li sa pou nou, se jis pou m montre nou ke konfli ki genyen sou Abinader kounye a, se pa yon bagay ki fèk fèt, se yon bagay ki te deja la deja sou prezidan e avan, e te toujou gen ti konfli, se pa sèlman pandan Ariel premye minis, oubyen Jovenel te la, non, se yon konfli ki te la deja depi avan. Depi digdantan, depi mil, e se yon konfli, jan m sot di nou, ki te la depi nan 1874 e ki rive jodi a la, ke prezidan sa a vin retounen sou li, sou tèm sa a. Ebyen, pwosesis pou legalize Ayisyen yo, jan m di nou ki kòmanse, pa bliye, e ki pral kòmanse. Ou menm ki gen ti kanè tanporè travay la nan men w, kontinye renouvle l, paske pwosesis sa a ou p ap benefisye l ou menm ki te gen ti kanè a deja. Se pou moun ki pa t janm genyen l. Ebyen se la, e avan tou pou m kontinye, m pral ba nou nimewo miltisèvis la pou moun ki gen bezwen l. Men si w pa bezwen l, pa ekri yo. Men avan mwen ba nou nimewo a, m ap pwofite pou m di mèsi avèk tout moun ki deja abone avèk platfòm sa, ki pataje videyo emisyon sa nan tout gwoup WhatsApp, Facebook ak Telegram, pou envite yon lòt moun rejwenn nou sou menm platfòm sa. Epi pa bliye rejwenn nou sou Twitter nou tou ki se toujou DGM Migration Info Créole. Bonjour la famille, bonsoir avèk tout moun k ap swiv emisyon sa enpe patou nan lang kreyòl, La República Dominicana, Haïti, Brésil, Chili, Etazini, Mexique, Aruba, Guyane, Italie, Bahamas, kote ki gen moun k ap swiv nou nan lang kreyòl, k ap tande emisyon an. E mèsi, yon salitasyon espesyal avèk tout fanatik DGM Migration Info Créole yo k pa janm pa branche emisyon sa a e depi nan kòmansman e ki toujou pataje videyo emisyon sa a avèk tout moun e ki pèmèt tout moun, ki pèmèt plis moun kapab rejwenn nou sou menm platfòm sa a. Mèsi avèk nou. Chanèl YouTube sa a pral konpli yon ane nan mwa desanm si Dye ve e ap gen sipriz e pou kèk moun ki abòne nan menm blesi a. M ta renmen nou al ki al al enskri nan menm blesi a kounye a pou kapab youn nan benefisyan yo. E m ap remèsye tout moun ki deja pataje avè l e m ta renmen ke avan dat sa a rive e pou m konpli avè l la pou nou ta kapab pataje l fè tout moun rejwenn nou pou nou ap pase avèk menm se nou bezwen pou nou ta kapab rive a 50 mil abòne. La a m t ap vrèman fete avè nou pou m ta wè nou fè sa paske m wè se yon travay n ap fè ke nou renmen, kote nou renmen, nou pataje videyo emisyon sa tout kote, sa vrèman fè m plezi e n ap kontinye fè sa. M ap pwofite di mèsi avèk ou menm paske w toujou ban nou yon like, ou kòmante epi ou toujou tande lè nou eksplike w yo. Mèsi pou konpòteman sa yo. E yon salitasyon spesyal avèk kèk fan enkondisyonèl emisyon sa ki pa janm pa branche emisyon sa depi nan kòmansman k ap sipòte nou pou nou avanse. Yon moun tankou Pastè Marcellus Heriveaux, Zacharie Erilus ansanm avèk salitasyon avèk tout madanm Pastè Marcellus Heriveaux, yon moun tankou Zacharie Erilus avèk tout madanm ni fanmi li k ap tande nou depi nan Constanza. Joël Toussaint depi Los Gualicanos ki pa janm pa branche emisyon sa a men k ap sipòte nou depi nan kòmansman kreyati chanèl sa a pou n te kapab ede oryante Ayisyen yo. Yon moun tankou madam Joseline Marius k ap swiv nou nan Ozetazini, nan Ozetazini aktyèlman la a. E n ap salye pitit li Schneider k ap swiv nou tou e nan Santiago de los Caballeros ki se yon atis. N ap pwofite pou n salye yon moun tankou Roosnel Joseph avèk tout madam Roosnel Joseph, Blondy Ogando, Rosna Gaston, li genyen e yon moun tankou Rosemarie Martin depi nan Itali. N ap pwofite salye Isner Jeudi avèk Ifody Pierre. Salitasyon avèk nou tout, salitasyon avèk tout moun sa yo ki toujou branche emisyon an. Albert avèk Judith Louis ki pa janm pa branche emisyon sa a. N ap salye tout moun k ap swiv nou nan Los Gualicano menm jan avèk tout moun nan Arroyo Hondo, Cristo Rey, moun k ap swiv nou nan Santiago Jarabacoa, tout moun k ap swiv nou nan Santo Domingo Este, Santo Domingo Norte, Sur, tout moun k ap swiv nou kèlkanswa kote w ap swiv nou nan peyi a, salitasyon deja pou ou nan tout 4 kwen peyi a. N ap pwofite pou n ba ou nimewo telefòn miltisèvis la, e pou ou menm ki gen dokiman w nan, pa bliye ou gen aksè, ou kapab renouvle ti kanè a menm si ou pa genyen paspò, men w ap sa koute on ti kòb, w ap peye kòb pou w kapab fè l. Se pa nimewo pa m, se nimewo miltisèvis lan ke m pral ban nou, kote nou kapab fè yo jwenn nou pou yo ede nou fè l. paske nou konnen pwosesis la li pa disponib nan migrasyon koulye a, men pwofite, paske ou genyen, lè m di yon dènye chans, paske ou genyen jiska mwa novanm lan devan w pou w kapab fè l. Si w kite mwa novanm lan pase oubyen ou ta kite ane a double, ou deja dòmi deyò, ou p ap kapab renouvle ti kanè a ankò. M ap pale de moun ki genyen twazyèm, ki genyen dezyèm estati ak twazyèm nan. Dezyèm estati ti kanè a, se sa ki te ekspire nan ane 2000 e nan ane 2018 yo. Epi twazyèm nan, se sa ki ekspire an 2020. Menm si w wè ti kanè w la ekspire an 2018, ou gen aksè koulye a, jan m te di w avan, m te di w ka jete l, men kounye a ou gen aksè pou w kapab renouvle l, e ni sa ki ekspire an 2020 an, ou kapab renouvle l. E menm lè w pa gen paspò, menm lè w pa gen paspò, men paspò w ekspire, ou ka renouvle katriyèm estati a tou. Men, fò m di nou, ou ka renouvle l, men fò w gen paspò, m kwè, pou w al chèche l. Men pa bliye, moun ki gen twazyèm estati a, sanble a dezyèm yo, sanble nou gen chans ke nou ka jwenn li avèk paspò ekspirè oubyen san paspò. Sanble wi. Paske jan m wè nòt sa a soti a, yo di nou se yo ban nou l pou n pwofite fè l. Pa bliye se yon gran renyon ki te genyen nan, nou ka wè foto a, se yon gran renyon ki te genyen nan Direksyon Jeneral Migrasyon ki pa parèt piblik, men sa yo ap flite avèk nou yo, nou konnen yo, nou genyen yo, nou pral, ou kapab wè Direktè Jeneral Migrasyon nan, Venancio Alcántara Valdés te deja disponib nan renyon sila. Ebyen, nimewo miltisèvis la ou kapab, m ap pral ba ou li, men ni avan tou, ou kapab toujou kontakte yo, pa ekri yo pou plezantri, ni si w pa bezwen yo, pa rele, pa ekri yo. Sèlman, pa rele sou nimewo a, se sèl sou WhatsApp ou kapab ekri yo, w ap jwenn yo, men pa rele, epi pa nwi moun yo, pa ekri san bezwen, pou yo pa bloke w. Si w ap pataje vye bagay tankou videyo, link, imaj, odyo, avèk yo, y ap bloke w otomatikman. Se pa nimewo m, pa al ekri yo pou n al mande pou mwen, pa al mande yo tou, pa al mande yo enfòmasyon, paske yo pa jounalis. Ebyen, men nimewo a, se 809 981 51 08. Nimewo miltisèvis la, se 809, se 809 981 51 08. 809 981 51 08. Pa bliye, se sèlman sou WhatsApp ou kapab ekri, ou kapab rele, ou kapab ekri nan nimewo sa. Men pa rele sou WhatsApp, ni ou pa bezwen ap pral rele yo sou nimewo a, ou p ap jwenn yo. E fòk mwen di nou tou, gen yon moun mwen wè ki ap plede ekri anba e k ap fè kòmantè la, k ap pale m de, k ap di m li rele m li pa ka jwenn mwen. Èske nou janm wè m bay nimewo pa m la? M poko janm konnen m bay nimewo Bonjou non, e m pa bezwen fè l tou. M ap pwofite pou m salye yon moun ke te salye yon moun k ap tande nou bò Kwaltèl la Punta Cana. Li pa mete non l men m di l konsa. Salitasyon avèk Tony Ducasse, m ap pwofite pou m salye coach PP, coach PP, yon antrenè tout bon, serye, yon antrenè tout bon, yon ayisyen nan República Dominicana k ap viv nan Los Alcalizos, konsa m kwè l ap viv, e avèk tout madanm ni Avlande, salitasyon pou yo tout. N ap pwofite salye Tony Ducasse, salitasyon avèk tout moun k ap swiv nou tou nan Los Gualicanos, Los Alcalizos, Los Rios, e Arroyo Hondo, Cristo Rey, tout moun k ap swiv nou nan espas sila yo, Media. Salitasyon avèk moun k ap swiv nou tou nan Frontera Dominico Haitiano a, e moun ki an Ayiti, nan tout zòn, eksetera. Salitasyon avèk Salvan Sen Meran, e salitasyon yo kontinye avèk Albert Fléchère, salitasyon e depi Savana Peldida, salitasyon avèk Wadson, n ap salye Emmanuel k ap tande nou depi nan Babalo, salitasyon avèk Mimide Marcellus, salitasyon avèk Deris Bichan Deris, Beatrice René, salitasyon kontinye avèk Tony Joseph, se pa Tony Ducasse, fwa sa se Tony Joseph. N ap kontinye avèk salitasyon yo, e gen yon moun ki di non pa m, avèk Benbenn, salitasyon avèk lòt, gen yon zanmi ki di m pa renmen lè w di w pa ayisyen an. Men kisa w vle pou m di? Ba ou manti, mwen se ayisyen. Ah ok, mwen se ayisyen. Salitasyon avèk Frankly Omelis. E salitasyon yo kontinye avèk Claude depi Las Americas. Salitasyon avèk Yvon depi Higüey. Salitasyon avèk Wisley. E salitasyon yo kontinye avèk Adelson. N ap salye pastè Marcellus Heriveau ki di DGM, mwen salye w nan non Jezi. E ki ayisyen Abibi pral bay papye? Wi se vre pastè, y ap bay ayisyen yo papye kanmenm, menm lè w ap ranfòse polis yo, se yon fason, e estrateji. Ok. E salitasyon avèk Vene Guerrier depi nan Santo Domingo, kilomèt 8 y medio. Salitasyon kontinye avèk Robinson, salitasyon avèk salitasyon avèk Kamay Job, salitasyon e kontinye avèk Medida Jean. N ap pwofite salye yon moun tankou Almando, salitasyon avèk Aniven Jacques, n ap salye Rousnel Joseph avèk tout madam Rousnel Joseph. E salitasyon avèk Willy, salitasyon avèk Jean Merilien. E n ap salye Luc Saint, Luc Isaac Luc Saint, salitasyon avèk Pastòl Janel Pierre, salitasyon avèk Sylvien Bellevie. N ap pwofite pou n salye yon moun tankou Claude Octavis, salitasyon avèk Lurette François, salitasyon yo kontinye avèk Lucien Luckner, Mesme Jean François, Alines Messan, salitasyon pou nou, pou nou tout. Li genyen Janiz, mwen salye Janiz, e salitasyon kontinye. Wi ayisyen mechan, pa bliye. Ok, gon zanmi ki fè yon kòmantè la, e kòmantè sa fò m te li l, ki di ke wi ayisyen mechan, pa bliye anpil ladan yo se krab, se antagonis yo ye, pa okipe negativite yo, e gen plis moun ki benefisye de pwogram ou pase, e pa ba yo oksijèn, inyore tout kòmantè negativ pa relèvans, mwen se Jina Miami. Jina depi nan Miami nou salye w Jina. Mèsi bokou pou kòmantè w la Jina, se vrèman wi kòmantè depi w li l wè se yon moun k al lekòl, se yon moun ki fòme. Jina mèsi anpil e kòmantè sa remonte moral nou avèk moun k ap vin fè vye kòmantè yo. Mèsi. Gen plis kòmantè pozitif olye de kòmantè negatif. Mèsi bokou. Salitasyon avèk Wisly Azor, salitasyon yo kontinye avèk bon m pa wè non an. N ap pwofite avèk wi moun sa di kòman w ye deja m kwè y ap bay papye vrèman wi bon m pa konnen se blan an ki di l ap bay papye. N ap swiv e nou menm se kòman se sa nou jwenn nou vin ba ou enfòmasyon an men se pa nou menm ki pral bay papye a ni se pa nou k fòme nouvèl nou pral nou ba ou a se sa ke nou jwenn yo nou ba ou l. Tout sa ki gen nou di w jan evolisyon an ye. De tout fason ret konekte avèk nou pou w kapab konnen kòman tout evolisyon ap rive. Gen yon kote nan kòmantè yo, lè gen kèk kòmantè ki pa twò kòrèk, ki ka gen kèk mo ladan yo ki pa bon, ki pa ta dwe relate, ke YouTube voye yo nan yon fason kote diferan n al jwenn yo. Ebyen lè m antre nan espas sa a, mwen jwenn yon moun ki fè yon kòmantè, e mwen oblije li l. M pa t ap li yo, men m ap li l paske kòmantè sa a li montre m ke moun sa a se yon moun ki t ap swiv emisyon an kanmenm e li konprann. Moun sa a rele Jean Claude Jean Claude Estimé. Li di pa gen fwontyè ki ouvri vre. Se manti jounal dominiken ap bay. Egzakteman, mwen felisite moun sa a paske l ale diferan. Wi se sa, e mwen menm mwen rapòte kisa jounal dominiken di e m demanti yo. Egzakteman, m felisite w pou sa. E mwen kite nou la, mèsi tout moun, jwenn nou nan lòt emisyon parèy, toujou sou menm platfòm nan, pataje videyo emisyon an, se toujou DGM, Migrasyon Enfo Kreyòl.